Bonjou entènèt oubyen bonswa, sa pral depann de lè w ap gade videyo a. Ke jodi a nou pote yon videyo pou ou, nou vin montre w kòman ke pou retire filigram sou videyo. Sak filigram nan se aplikasyon nou travay videyo yo, ke non aplikasyon yo rete sou videyo. Pa egzanp, tankou KineMaster, gen plizyè lòt aplikasyon toujou ke lè nou travay videyo, non yo rete, vrèman li parèt lèd. Mwen menm m ka fè l tou, petèt yon lòt moun ka fè l tou, men ke si nou pa t ko konnen. Jodi a nou vin fè w konnen ke nou kapab retire l avèk yon aplikasyon ki trè kout. N ap di w tou, abone avèk chanèl la tou, ede nou fè tout sa k nesesè yo, ke nou menm nou kapab avanse. Mèsi, n ap tounen apre pou yon ti poz, kòm dabitid. Ok, nou tounen ankò. Nou tounen ankò. Dja, n ap wè aplikasyon sa la, ki se YouCut, ke n ap bezwen telechaje sou Play Store, ki trè lou, ki pa twò lou, ki trè fasil pou telechaje, ke nou p ap peye pou li. Sa, pa bliye, se yon fason ki pi kout la, se yon fason ki pi kout pou retire filigram yo. Gen lòt fason toujou wi, ke m ap pote lòt videyo a, men sèlman lòt fason an, l ap yon ti jan plis konplike, sa k fè sa, n ap bezwen aplikasyon yo, n ap pral peye pou yo, n ap bezwen anpil bagay pou nou fè. Pa twò anpil bagay, men sa se pi fasil. N ap prale la sou sa la, sou aplikasyon sa la, n ap bezwen telechaje, ki se YouCut. Nou moute sou li. Epi kounye a la, n ap wè l ap ban nou ti plis. Ti plis sa la, n ap prale sou ti plis la. Epi kounye a la, n ap wè tout videyo yo moute. N ap wè tout videyo nou gen sou aplikasyon, sou galeri telefòn nou an. Epi kounye a la, mwen menm m pral chache videyo ke m ap bezwen retire filigram nan sou li a. Pa egzanp, m te travay yon videyo sou KineMaster, m pral retire KineMaster a sou li. Pa egzanp, n ap pran ti bout videyo sa ke m te travay sou KineMaster. N ale la, n ap wè la kounye a l ban nou yon ti flèch la, n ap prale sou ti flèch la. Epi kounye a la, n ap wè KineMaster moute anlè a la. Kounye a la, nou menm sa n ap bezwen fè, n ap bezwen chache youn nan ti aplikasyon sa yo ki se crop. La. La se crop. Kounye a la, n ap prale sou crop la. Kounye a la, n ap wè li ban nou 4 ti ankadreman sa yo. N ap wè li ban nou yonn la, yonn la, epi yonn la, yonn la. Kounye a la, gen plizyè fason nou ka retire, nou gen sa pou nou fè avè l. Gen plizyè fason nou ka retire filigram yo sou videyo a. Pa egzanp la, m ka pran ti flèch sa la, m pran l la, m desann li konsa. M ap retire l, tout an tout mezi espas nou bezwen la, n ap retire l. Oubyen pa egzanp, m ka pran l konsa, m fè l sa, m fè l sa, m retire l la. Wè. Kounye a, bon, m ap retire l konsa pito. M ap retire l konsa. La, m retire mezi KineMaster a la. Kounye a la, lè n fin retire l la, kounye a la, n ap prale sou ti flèch sa la, pou nou ka anrejistre l. N ap prale sou flèch la, la, nou oke l la. Kounye a la, nou wè, nou pa wè KineMaster la ankò. Sa vle di videyo a li menm, li travay, kounye a li, nou vin wè, li yon ti jan mye, kounye a ke li vin parèt yon ti jan pwofesyonèl. Kounye a la, ke sa nou wè la. N ap wè, kounye a la, la se pou nou anrejistre l, videyo a. Nou gen dwa ale, n ap klike sou li, n ap prale kote ban nou pou nou anrejistre l sou galeri, oubyen n ap voye pa WhatsApp. Depi nou fin moute sou li, n ap wè sa pou nou fè la. Kounye a la, mwen menm m pa bezwen anrejistre l, m pa bezwen anrejistre l, m kite l konsa. Nou menm n ap bezwen anrejistre l, n ap prale sou li, n ap prale sou li pou nou anrejistre l. Kounye a la, n ap pral wè, n ap pral play videyo a pou nou wè èske filigram nan soti. N ap prale la pou nou wè. La, se pou nou wè videyo a pa gen filigram nan sou li ankò. Kounye a la, se tout sa nou te ka montre w ke pou retire filigram sou videyo a. Gen yon lòt fason ankò, pi devan n ap pote lòt fason an pou ou, ou menm ki bezwen retire filigram sou videyo ke w travay yo, pou fè sa trè fasil. Mèsi, se Francy, chanèl la se Francy Lumentor. W ap sipòte nou, abòne, like, pataje, kite kòmantè pa w, e n ap di w mèsi, e Bondye p ap janm sispann beni w, ke se sèl sa w te ka fè pou nou kòm rekonpans. Mèsi, a la pwochèn, se te Francy.